Kisa m ye? Moun sa k ap rele m nan, poukisa tout apèl sa yo? Alo, ou rele m anpil, ou bezwen mwen? Ala? Hello, Wendell. Yes, ou bezwen m anpil, ou bezwen m, ou rele m anpil, bebe, ou bezwen mwen anpil? M bezwen w wi, eseye m sou live la, pale avè m prive, m ka di w yon bagay. M ap tande w, baby. Ou prive cheri, pa gen moun ki tande w, m gentan retire w lontan. Ban m zen an. Mete l deyò. L al rete nan yon apatman ki rele Willow Case. Wendell pa lage m nan zen non. Non, non, e ou m ap tande. Wè figi Wendell mete m nan live la, l ap di l p ap lage m. Ou pa nan live la, bèt a kòn. Ou mèt pale, desann volim sa w ap tande a pou pa fè eko. M ale, m ap ekri w. Non cheri ou pa sou live la mwen di w ap fè m fè kòlè. Alo. Al tande live la pou wè si w ap tande vwa w. W p ap tande vwa w. Ou mèt pale bebe, ou mèt pale, ou mèt pale. Èske w vle m chanje vwa a si w panse ou sou live? Mwen di w pa sou live, ou panse m sou live. Èske m mèt chanje vwa a pou m met ti vwa ti komik la? Ok, ban m met ti vwa ti komik la, tann mwen. Voice.